tire, y a tire. M pral fè yon mouton, ann ale avè mwen. Sou tablo, m pral fè yon mouton, ann ale avè mwen. Men y a tire, ki m pral gade dèyè, ann ale avè mwen. Sa k pase la, zanmi? Nou wè yon bèf nan men w. Monchè, m pase anpil kote. M pase anpil kote. M depanse yon pakèt kòb. Anvan m resi rive la. Ta ou gen bouch ki di. Se pa kounye a m ap depanse, yon pakèt lajan m depanse non. M sot Bayamas. M depanse yon bann kòb. Yon dam ki ban m, ki refere m bòkò. M voye kòb, lè m voye kòb la, m mal pou voye l paske m pa fye moun sa yo prèske. Ah, ok, ok. Bon, ou te gentan anonse bòkò a, w ap vin avèk jounalis la? Wi, li te konnen m ap vin jodi a kanmenm. Dakò? Sa vle di, ou sot Bahamas ou antre la menm. Wi. Sa vle di pou vin remèsye ougan. Vin remèsye ougan. Ah, se bèf sa ou pote pou li? Se sa mwen remèsye. Avèk moun pou santa li a pou li la. Ah, ok. Paske, m gentan depanse anpil kòb anvan m resi jwenn li, se chif sa l ban mwen an. Se pa de kòb m fè non. M te gen biznis, m te gen biznis, m vann yo. M te vin nan povrete nèt. Kounye a m vin remèsye bòkò ou bouch ki di nan lakou a. M panse gen moun ki poko traje nan yon bouch ki di, e pou yo chache kontakte bouch ki di, si yo bezwen kèk bagay pou kapab jwenn li. Donk ou menm, jodi a ou kontan la paske ou Anpil, anpil, anpil. Anpil, anpil, anpil. Tèlman kontan. Bon, anben, n ap avanse, n ap avanse kote ougan, li te konnen ke nou ap vini deja. Wi, wi. Anben, n avanse kote ougan. Oh, ayo gason. Kòman sa ye? Bon, nou la, nou la, n ap gade gason. Fon ti kanpe, fon ti kanpe. Ou kapab, ou kapab, ou kapab filme. Kòman nou ye, kòman nou ye? Ah, nou la. Eskize m, wi, paske m mache ak moun yo, m pa t panse m t ap mache ak moun. Nou di gras a mizèrikòd, majò gason. Gras a mizèrikòd. Ou soti lwen, wi. Kenbe wonm sa pou bwè, kenbe wonm sa pou bwè toujou. Gras a mizèrikòd. Pou bwè toujou. Pou bay gwo nèg yo bwè. Nou sou devosyon. Wi. N ap kontwole pou nou wè. Nou mete l nan pye Sen Michèl Akanj. Ou soti nan gran peyi? Wi, Bahamas m soti. Nou di gras a mizèrikòd. W ap fè ti tèm tou piti. M ap fin avèk maladi a, epi aprè sa, w ap fè ti kichòy pale avè m. Tande? Pa gen pwoblèm. Fè ti tèm tou piti. Pa gen pwoblèm. M salye nou, mesye. Nou ka filme travay w ap fè a? Wi, ou kapab filme. Se yon maladi m ap benyen. Ah, ok. M ap kontwole sa. Manbo fanm, ou menm avèk bòkò, benyen, benyen piti a pou mwen. Kenbe wonm ou byen, gason, nan bwè dwèt ou. Se pou w soti tèm, gason. Se sa dlo, m pral fè yon wouto, m ap voye pou mwen. Di se sa dlo, m pral fè yon wouto, ann ale avè mwen. Ou pral fè detire, m pa gade dèyè, ann ale avè mwen. Di se sa dlo, m pral fè yon wouto, m ap voye avè mwen. Di se sa dlo, m pral fè yon wouto, ann ale avè mwen. Ou pral fè detire, m pa gade dèyè, ann ale avè mwen. Sou tande y ap tire, m pral fè yon wouto, ann ale avè mwen. Se sa dlo, m pral fè yon wouto, ann ale avè mwen. Ou pral fè detire, m pa gade dèyè, ann ale avè mwen. Gade gason. Sou tande y ap tire, Ayibobo. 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 Majò gason. Kòman w santi w? Ou santi w kòmanse miyò? Ou pa di w te rive la? Jan w te ye a pa konsa. Kòman w santi w, sa w santi ka fè w maladi bouch ki di? Non, jan m santi m gaya. Ou santi w gaya? Dakò, men kòman w santi w? T ap toufe oubyen sa k pase? M pa santi m alèz menm lè m t ap vini an. Ou te gen yon retoufman? Ou santi w nòmal kounya la? Nòmal. Pou le moman aktyèl? Enben se konsa nou travay. Fouye wonm sa la avèk men w avèk kondisyon. N ap ba w 7 jou pou pa bay moun lanmen, pou pa pale a wadèvè moun li ye a. Si yon moun rele w, ou pa konn nimewo sa, pa pran apèl li. Ou tande? Fouye wonm sa kote w vle. Sou kondisyon. Pale tout pawòl ou. Ou santi w ka sòti pou kont ou? Wi, m ap sòti. Ou ka sòti pou kont ou? M pa bezwen moun kenbe m ankò. Voye dyab lan mwen. Kanpe la. Di m pral ba yo pwen an pou y ale. M pral ba yo pwen an pou y ale. Dyab la pa gen manman, dyab la pa gen papa, m pral ba yo pwen an pou y ale. M pral ba yo pwen an pou y ale. M pral ba yo pwen an pou y ale. Dyab la pa gen manman, dyab la pa gen papa, m pral ba yo pwen an pou y ale. M pral ba yo pwen an pou y ale. M pral ba yo pwen an pou y ale. Dyab la pa gen manman, dyab la pa gen papa, m pral ba yo pwen an pou y ale. Sèvitè, nou antre nan lakou ankò. Se zonbi ou retire sou mwen la? Wi, se yon movèz nanm li gen sou li. Mwen retire l, mwen pran l. Lè w wè m voye dra blan sou li, se yon tretman li ye. E pou l pa wè kote li te soti, sa k te sou li a. Sa k te sou li a, depi m plonje l devan mèt Lenge sou basen 100, se sa l dwe ye. Lenge sou basen 100, l pa fè ni de ni twa travay. Loto 5 chif, loto 4 chif, maryaj bòlèt li bay. Ou menm ki gen move nanm, move giyon, move sèpan, kontakte Bouch ki di. Mwen di nou sa chak jou. Kontakte Bouch ki di nan nimewo 32 87 65 79. Si w pa bezwen, pa rele ougan Bouch ki di. Nou di gras la mizèrikòd. Gras la mizèrikòd. Nimewo boukan, egzakteman, se 32 87 65 79. Se nimewo sa, si nou bezwen rele ougan Bouch ki di, nou kapab rele l. Si nou rele m nou wè nou pa jwenn mwen, se pwoblèm travay, paske m pa janm gen tan. Depi maten, depi a 6 è m ap travay la. Papa, nou pale avèk yon jèn gason la k sot Bahamas wi ki vin kote w. Bon. Di nou non, ou te gen randevou avè l. Bon, mwen menm, si moun nan seryezite, mwen se konsa m ye. Ou mande m pou m fè travay ou, m fè l. Ak seryezite w ap antre lakay mwen. E majò gason, ou kwè se yon bouk kabrit yo te mande w? Yo te mande m bouk kabrit avan, men pou sa m jwenn, pou sa m benefisye nan lakou a, m wè se bèf la m pot vini. Bouk kabrit la pa sanble avèk bouch ki di nan la isi a. Ou wè kabrit la pa sanble a bouch ki di. Men ou konnen ou vyole lwa. Si yo mande w yon kabrit, nou pa wè nan milyon, nou pa wè nan milya ke ou fè. Men nou dakò ke w ap antre avèk kabrit la, men n ap pale avèk mèt Legesou pou nou wè kòman l kapab resevwa bèf la pou ou. Travèse, travèse la, mare bèf la la. Men fò eskize nou paske, fò eskize m paske jounalis yo pa t konn si m ta vin ak jounalis. Bon, nou pa gen pwoblèm. Mesye sa w te antre la, nou antre. Pa vre mesye, pa nou? Nou, se nan nou menm? An, ben ok, dakò, pa gen pwoblèm. Mare, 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 mare. Non, fon ti kanpe toujou. M pral fon seremoni pou ou, pou m konnen egzakteman kisa granmoun nan di a sa l pap di. Wi, travèse bèf la, mare l la, mare l la. Mare l sou kondisyon. Di ma ba yo pwen an pou y ale, ma ba yo pwen an pou y ale. Dyab la pa gen manman, dyab la pa gen papa, ma ba yo pwen an pou y ale. Pou sa pou li, pou jouke l la. Ma ba yo pwen an pou y ale, dyab la pa gen manman, dyab la pa gen papa, ma ba yo pwen an pou y ale. Mare pitit, mare pitit. Mare kout gason. Dyab la pa gen manman, ma ba yo pwen an pou y ale. Mare l kout gason. Oh! Tann dat sa w pa ka mare yon bèf. Mare animal la kout, mare l kout, mare l kout, jouke l la. Gade, mare animal la gason. W ap fè dyab la fache, w ap fè dyab la fache. Ban m yon balèn. Ban m yon balèn. Gason Jeff. Soti Bahamas. Kounye a non lakou a pral pwomès pou ou. Yè w antre. Non gason an pral pwomès pou ou. Veye animal la manman fanm. Pase isit, pase isit. Animal sa frajil. Li fonse. Ou tande? Kounye a non lakou a pral tounen pwomès pou ou. Pou moun ki gen pwoblèm, kisa w di avè yo? M te gentan di sa nan videyo a deja, m te di tout moun ki bezwen ougan bouch piti ka kontakte l. Si w pa bezwen l, ou pa bezwen rele l. Dakò. Paske anvan m te rele l, anvan m te rele l, m te gentan pale l mal anpil. Sa se pou lajan m pèdi deja. Ou panse tout kote se menm kote? Nèt, wi, m panse tout kote se menm kote. Se yon fi ki fè m nimewo a, ki fè m rele l. Mwen di nou sa, lakou sa pa fè ni de ni twa travay. Loto 4 chif, loto 5 chif. Yon moun ki gen madanm ou, li kite w, nou fè sa pou ou plop plop. Apre prèv ou peye. Mari w kouri kite w, ou pèdi djòb ou, whatever, ou vle vwayaje peyi ou vle a, kontakte ougan Bouch ki di nan 32 87 65 79. Se nimewo pa m.